Premyèman, mèsi Blaise le fait ke w ban m opòtinite a. Lekti la li senp e m t ap di jwè yo sa, nou fè prèske tout sa ki te posib pou nou te make plis gòl e arive bat match la. Men malerezman, se le football. Byen ke nou te espere mye, men pa rapò avèk lekti ke nou fè, tout sa nou te travay a lantrenman yo repete e nou ka remake ke ekip Tanpèt la li te rete nan sifas ekip Triyonf lan la plipa di tan, men malerezman nou pa rive konkretize gòl yo pa rapò avèk yon bon gadyen tou, yon bon gadyen ekip Triyonf lan e malerezman pou nou menm yon erè fè nou pran yon gòl depi nan premye mitan match la. M ap gade nan premye mitan tou aprè n fin pran gòl la, on dirè m wè Tanpèt t ap jwe yon blòk ba. Alòske mwen konnen lè yon ekip pran gòl, ou bokou plis agresif nan jwèt ou. Byen si, mesye yo te nan yon peryòd dobsèvasyon ke m te di yo, yo pa bezwen pè e yon ekip tankou Triyonf ke nou te gade deja kòman li jwe, Se 2 pas epi fè boul an pwofondè. Mwen te mande yo pou yo te al pran ekip la pi wo e anpeche ke yo alèz pou yo fè pas an pwofondè. Malerezman, se nan sa nou te pran nan premye mitan e m panse ke nan dezyèm mitan nou te korije sa. Ok, kòman ou wè dan lansanb ekip Triyonf lan fas a Tanpèt? Bon, match Triyonf pa janm fasil avèk Tanpèt, men malerezman pou nou menm, nou te vin rann match la difisil pou nou menm pa rapò avèk nou te afole, m te di jwè yo pa bezwen afole, fanatik yo byen si yo bezwen viktwa, byen si yo bezwen nou ale rapid, men pa kont nan foutbòl oubyen nan lavi, pa janm eseye prese, pa konfonn, menm jan nou renmen di l, vitès avèk presipitasyon. Mwen te di yo rete kalm, a nenpòt moman sa ap vini, gòl la ap vini, e erezman gòl la te rive jwenn avèk yon bon Peterson Joseph. Yon chwa taktik avèk Isnaden e Prince Fekito an atak, ou estime ke ou ka jwenn rezilta? N ap jwenn rezilta, nou ka jwenn rezilta, men youn nan bagay ki enpòtan, Tanpèt an tèm defektif, li chaje, li plen. Ou ka remake ke byen si antrenè gen dwa twonpe nan chwa taktik li, ke m pa gen pwoblèm avèk sa, nou pa Dye, men pa kont, pa rapò avèk sa nou te travay a lantrenman, mwen te panse se te meyè chwa. Byen ke li pa twò, m pa twò desi de prestasyon Prince e de Isnaden, men pa kont nan chanjman yo, nou ka remake ke Peter pote di plis, Pogba pote di plis, e se sa ki fè fòs yon ekip. Kòman ou viv tansyon, dèfwa dirijan ap antre nan travay coaching yo, ou poko viktim sa? Erezman, erezman, mesye Tanpèt yo, byen si gen anpil moun ki toujou ap pale de dirijan yo toujou ap monte sou travay coach, men erezman mesye Tanpèt yo se de konesè, e m pa kwè ke gen youn ki moute sou travay mwen, m pa kwè gen youn ki vin di m men ki chanjman pou m fè, paske yo konn wòl yo, mwen menm jan m konn wòl pa m, e se de moun ki konprann foutbòl, e menm jan m te di l tou, paske m se yon moun ki dirèk e ki sensè. Yon moun tankou sekretè Edver, se yon moun ki konprann foutbòl trè trè byen, e menm jan m se yon moun ki ouvè a deba pou nou chèche meyè solisyon pou ekip la. Sa petèt gen dwa deranje moun, men mwen menm konnen kapasite m, mwen konn sa mwen bezwen, e mwen konnen limit pa m, menm jan dirijan yo konnen limit pa yo. Erezman mwen poko sibi jan de bagay sa ke anpil moun ap pale de li menm. Ok, m swete sa pa rive. E jodi an la, aprè match nul sa, piske ki avni Tanpèt nan konpetisyon an la? Li senp, se pran match yo de jou an jou, se travay plis paske nan yon konpetisyon ki gen mwens ke 4 match, sa vle di pa gen fè kado pwen. Se al chèche pwen pa nenpòt ki mwayen pou n al chèche pwen. M panse ke pa pèdi pwen jodi a se yon gwo bagay li ye pou nou. E si moun yo ap remake, se yon ekip ki ap pwogrese de jou an jou. Menm jan pou moun ki konprann foutbòl, yo ka wè ke ekip Tanpèt la se yon ekip kanmenm ki gen yon fon de je, kanmenm ki toujou rive devan kan, si y ap kontwole xG Tanpèt, li wo pa rapò avèk. Sa vle di se finish yo poko ka adapte. M pa twò bay atakan yo pote chay paske menm jan m sot di l toutalè a, nou dwe felisite gadyen Triyonf lan ki retire yon pakèt balon. M panse ke se yon bon gadyen Triyonf te genyen ki fè ke Tanpèt pa fè plizyè gòl. Yon mesaj pou les fans du Tempête, les fans du football en général. Menm jan m renmen di l, Tanpèt se yon ekip tout moun konn istwa li. Se yo gen de fanatik ki egzijan ke mwen menm ke m aksepte l. Jwè yo aksepte l paske Tanpèt rete Tanpèt, Tanpèt pa ka nan yon konpetisyon pou li ap fini dènye, li pa ka nan yon konpetisyon epi pou Tanpèt se ekip ki ap pi mal mennen an. Sa vle di mwen konsyan ke fanatik yo, yo egzijan, ke mwen menm pèsonèlman antanke yon antrenè ke m renmen sa paske m pa ka yon kote san challenge. Fò m ka pouse tèt mwen, si m konnen mwen twò konfòtab, si m pèdi epi m ap vire do m, tout moun pa gen moun k ap joure, m panse ke djòb la t ap twò fasil. Mwen ankouraje fanatik yo, menm jan yo gen anvi a la pou yo pouse ekip, menm jan gen yon chanjman yo pa fè yo plezi, y ap joure, sa yo se yo ede m mwen menm antanke coach, yo ede m mete tèt mwen an kesyon, yo ede jwè yo mete tèt yo an kesyon, epi pou nou travay pi di pou pi devan pou nou bay pi bon rezilta. Mèsi coach. Mwen ki remèsye nou. Voilà. Rendez-vous 609, servir d'abord le pays.